Ayisyen ki te kite peyi a, y al nan Biden yo. Men peyi a, tande. Gyèt manman w. Peyi a bon, tande. M te di nou pran pasyans. Ariel Henry ap chanje bagay yo. Ebyen, men Matisan nou te konnen an, tande. Nou pa t vle pran pasyans, nou tout te gen foli al nan Biden. Ebyen men ni tande, kounye a la e mwen ki pou fè nou wè peyi a. Se sa k bèl la la, nou menm ki te gentan al nan Biden, pou n antre nan peyi a la fòk nou gen viza. Viza. Ariel Henry te di nou tann. Ariel Henry te di nou tann, nou pa t tande. Kounye a men e blan k ap vini, k ap vin vizite kòm touris, ou wè blan? Sa se blan k ap vin vizite kòm touris. Sa vle di, peyi a kòmanse chanje. Aranje nou. Nou menm ki te gentan kite peyi al nan Biden, fòk nou gen viza pou n antre an Ayiti kounye a, bann vòlè, nou pat gen pasyans, men Ayiti. Kòman? Manman frenk. La nou la nou la nou Matisan, nou Matisan la cheri. Met tchanpan deyò. Men peyi a tande! E vòlè n ye nou pat ka tann. Ebyen men ni tande! Sa vle di la a, depi w te gentan ale cheri, w ap bezwen viza pou w tounen. Paske Ariel Henry te di nou tann. Pa kouri al Nicaragua, l ap fè koze nan peyi a. Ebyen m leve jodi a la a, peyi a chanje. Peyi a chanje, men sa m jwenn. E cho n te cho. Ebyen mwen menm m la, Ayisyen natif natal. Konsèy pa m pou nou, nou menm ki Meksik, nou menm ki Meksik la k poko janbe, tounen lakay nou tande. E vòlò e! E vòlò e! Peyi a chanje tande! Ariel bezwen nou, Ariel bezwen nou. Li pral ban nou travay kounye a. Nou pral ka manje, nou pral ka fè tout bagay. Antouka, m felisite chak grenn Ayisyen ki potko ale. Chak grenn Ayisyen ki fè menm jan avè m la, ki ateri nan peyi a la k pou viv. Mwen menm m te deja di sa. Depi peyi a chanje, mwen menm m tounen. Depi w tande peyi a chanje, m chanje panse tou. Nan peyi m m ap viv. Gade, gade, gade. Nou gen gwo bis k ap pase nan peyi a kounye a. Afè wout Matisan te bloke, tout bagay fini. Pa gen anyen k bloke ankò, tout bagay, tout debloke. Te di nou l ap chanje. Sa w di m la?